Zam nan. Pase men. Ah, wè, lari, lari, lari. Chèche men, lari a mi, papa. Depi 5 è m nan lari a la, men. Gen yon konpayi dèyè la, yo te di m konsa, yo ka pran moun, men tcheke la, yo di apre konfinman, sa yo ka pran moun men yo kounye a menm. Monchè, rezon ki fè m nan lari a men, se yon moun te bon patnè m men, misye te pran m pou lòt lè, oh, misye ale kite m baz. Misye ale kite m men. A, e tèt li ye monchè, ou konn nan pral travay men, li konnen. Misye ale kite m men, konnen men, sou kot koze. Destinasyon jèn nan se li menm ki bat mèsi. Nou fòk dirijan Ayiti nou ki pa panse anyen pou jèn yo ba nou. Pa panse anyen, anyen, gade sa k ap pase ba nou. On kote m tande kote l pale de nou menm k ap viv an Repiblik, kisa l panse fè pou nou, kisa l pa fè. Sa vle fè anyen pou nou monchè. Bon, nèg pa janm pale pou jèn k ap viv lòt peyi yo monchè. Bon, nèg la se de pòs li wè menm. Antouka menn, n ap fè fas nou retire tèt nou nan sa l ye a papa paske bagay yo pa. Etidye Ayiti menm, aprann etidye Ayiti menm, vin pase mizè nan Sendomeng. Kòmsi se yon lajan paran m yo te genyen gaspiyay yo bay yo fè moun kado menn. Oh, ki lè rive sou mwen la m pa wè non. Si m te dòmi nan lari a la. Bon, mwen non papa. Sitiyasyon an difisil wi la. Gen jou la, fò m met kò m nan lari a menm. E m pa ka ret nan lari a toutan. Oh, se kite Ayiti menm paske sitiyasyon ap chanje menm. Lekòl fin prepare menm. Chè bagay yo rèd la. Kijan w ye? Poze. Sa w genyen menm? Monchè, anpil pwoblèm. Anpil, anpil pwoblèm. M ap dòmi nan lari menm, so ou konn moun k ap travay, m pèdi travay mwen menm. Kounye a m ap dòmi nan lari menm, chak kote m pase. E sou plas la m dòmi nan lari a. Pa pale nan lise a menn. Nan lise a menn. Wi men, bèl ti powèm pou fè lèt pou yo menn. Manman, fè bèl ti bagay pou yo, manman yo. Epi fè sa isi, lè ki konnen m. Mwen ti foutbòl la m toujou kenbe men m pa bay men. Neymar pran. Neymar. Antouka men nou la n ap pase tray. Ou konnen pati Ronaldo wi. M konn sa. E pa Ronaldo pòtigè a non. Yo ki bò w rete isi menm? Oh mwen rete a San Lucas men e ou menm kote w rete? Mwen Malmanon sa m rete menm. Ah mwen kounye a la. Wi men. Rete la m pwofite. Mwen menm kòm mwen menm se mwen k ap viv avèk pitit gason m, nou de a, kòm ou konnen lè w fè byen pou moun pi devan li vin tounen yon fèt pou ou, mwen m pa konn moun se mwen m ap fè l ke Bondye wè m fè l ak tout kè m. Men monchè ann ale menn, ann al lakay mwen menn, ann al lakay mwen menn. Si w ta fè sa mwen la, bon Bondye ta fè. Nou pa gen pwoblèm menn, se lòm nou ye menn. Nou dwe pase menn. Mayko ede nou papa. Peyi m ye menn. M pase m ap. Jèn gason yo pa t fè mal nan peyi yo, tout moun te, e ou menm, ou vin nan yon peyi, tout moun konn ap travay, ou vin nan peyi ou pa fè anyen. Epi menn, moun yo gen espwa menm, moun yo gen espwa sou mwen menm, paske mwen premye pitit gason yo gen espwa sou mwen men kanmenm menn, m vini m ap pase mizè nan yon peyi menn, m pa ka manje menn, a leve chita nan yon peyi menn. E fòk ou benyen, fòk ou bwose, fòk ou fè anpil bagay menn. Lave rad ou menn, tout sa menn, men ou pa ka jwenn aktivite menn. Lè ap fè defo la, m pa prete nou. Pa gen pwoblèm brother pa m. N ap pale menn. M gen nimewo w nan, n ap pale. Sou Facebook n ap pale baz. Pa gen pwoblèm. I party the moments are you, and we can. Gen moun sa pa janm ap pouse men ti mesye nan pwoblèm nan tout domèn sa menm sa vle di menm se abilay mesye toujou ap bat men abilay abilay ki foutbòl mesye sa la mesye fè foutbòl mesye a ap fè chede fè Neymar ap fè Dimas manje lam fri. A se pou mwen mwen fin fritay se achte lam fri. Lam fri pou mwen ak marinad. Li pa wouj, li pa el pou li bwè. E fanm nan pa pa gen. sa, mesye, tèlman bay plezi nan klas la, lè nou lekòl Ayiti, menn. Jere ti mesye yo, fè powèm pou yo, ekri ti lèt pou yo, pou y al koze a ti medam yo, menn. Mesye, oh, nèg renmen manje marinad, mesye. Pa boule m, mesye. Se toujou ret pou nèg la, wi, menn. M kontan anpil, wi, menn, mwen kondisip mwen, menn. M pa wè misye lontan, non, menn. Sa fè apeprè 5 an. Depi 2014, 2015, apeprè sa. Se di lekòl la, sa Americas, menn. Fò m vin boule misye, fò m fè yon pase. It's a shame that our fathers and mothers are killed, and we can't receive them anymore. It's a shame that we have to go to the graveyard. Papa, ki bò mwen mete mesye a dòmi? Kote l dòmi menm kote avè w. Oh, m pa konn si mesye a o dyab li wè ban m rete, wè ban m mete kot bò sou kabann mwen an, men m pap dakò sa. Ah, Mayko, monchè, ou konnen fò nou ede moun yo, Mayko. Enben, pi de, lè n rive nan kay la, Mayko, enben, n a pale, tande, n a fè pale pase mesye a avè nou la, li genlè yon ti jan devan, fò n al rankontre l pou n antre nan kay la ansanm avè l. N a pale plis sa, tande, Mayko. Pa byen fache, monchè. Gade yon pitit gason m genyen, Bondye.